Bonjour, non pa m se Olex e mwen kontan pou mwen prezante w sijè sa jodi a. Donk sijè ke n ap prezante w jodi a se verite sou kesyon tire anlè ou ankò tout sa ke w ta dwe konnen sou kesyon tire anlè lè w pran yon zam epi w tire nan syèl. Donk, tout verite ke w ta dwe konnen sou kesyon sa a. Men jis avan ke n antre viv nan sijè sa ke n ap prezante w jodi a, n ap mande w ke li vrèman trè enpòtan ke ou menm k ap swiv videyo sa a, pou w premyèman klike sou abone, klike sou abone anba adwat ekran k nan men w lan, klike sou abone pou w kapab rete konekte avèk chanèl sa a, a chak fwa ke n sòti yon nouvèl seri pou ke w kapab jwenn li. E answit, pataje paj sa a avèk tout kontak ou, avèk tout zanmi ki otou de ou menm, yon fason pou ke plis moun kapab konnen enfòmasyon sa. Paske otan ke gen moun ki konn enfòmasyon sa, onètman w ap sove dè vi. Afen ke n antre nan viv sijè a, youn nan kesyon ke n pral poze. Ki moman moun plis tire anlè? Kesyon ke n ap poze se nan ki moman moun plis tire anlè? Mentnan, nan peyi ki òganize yo, Lèzetazini, Amerik di Nò oubyen an Ewòp, donk, moun sitou tire anlè nan moman ke y ap selebre. Donk, si n ap pran egzanp Etazini. Ozetazini, moun sitou yo, des chercheurs, paske li te vin yon ka detid, donk, yo vin pral fè yon etid sou sa, e yo pral reyalize ke moun yo, yo sitou tire anlè nan peryòd fèt. Nan peryòd ki gen fèt, sitou, si nou pral pran egzanp Etazini, yo gen 2 peryòd ke yo remake ke moun plis tire anlè. Donk, se peryòd 4 jiyè avèk peryòd lè w ap antre 31 desanm minwi pou chanje nan premye janvye. Donk, se 2 peryòd sa yo, yo remake Ozetazini ke yo gen plis ka konsa. Donk, m pa di ke pa gen lòt ka. M ap envite nou menm ki ap swiv videyo sa a, pou nou abone e answit lese dè kòmantè, lese dè kòmantè si w konn dotre peryòd. Donk, afen ke lòt moun k ap vin swiv videyo sa a pou yo kapab gade de peryòd, petèt yo gen dwa pa t okouran. Paske pa janm bliye ke lenfòmasyon se le pouvwa. Otan ke gen moun ki konnen, donk moun nan gen dwa pa t konn enfòmasyon sa a, li vin konnen ke men tèl lòt peryòd nan peyi pa w. Donk nan peyi pa w ke w ap viv, ou menm petèt ou gen dwa pa Ozetazini, ou gen dwa o Kanada, oubyen ou gen dwa o Brezil, o Chili. Donk pataje enfòmasyon nan peyi pa w, ki okazyon, nan ki peryòd yo selebre e nan ki peryòd nèg gen plis tandans tire anlè. Mentnan, si n ta pran egzanp bò lakay nou, ann ta di nou kounye a nou prale ann Ayiti. Ann Ayiti, nan ki peryòd moun tire anlè? Gen yon pwen komen ki se selebrasyon. Se nan peryòd selebrasyon. Men mentnan, ki tip de selebrasyon nou menm ann Ayiti? Donk, si n ta pran egzanp ann Ayiti, ann Ayiti nou gen plis ke yon dizèn de rezon ki kapab fè yon nèg tire anlè, tèlman ke gen rezon. Donk, si n ta pran site, n ap pran premyèman 31 desanm a minwi, menm jan, se vrè, lakay nou tou, nèg yo fè l, yo tire 31 desanm a minwi, nèg la kontan, nèg la ap bwè kleren, nèg la tonbe tire anlè. Mentnan, ann Ayiti ankò, nou kapab jwenn sitiyasyon sa nan peryòd koup di mond. Nan peryòd koup di mond, monchè, lòske n gen 2 ekip favori ann Ayiti yo k ap jwe, nou sitou genyen sitiyasyon sa yo. Lòt okazyon ankò ke nou konn genyen l se nan peryòd chanpyona ou ankò nan peryòd eleksyon. Nan peryòd eleksyon. N ap kanpe la nan lis Ayiti yo, n ap kanpe la paske lis pou Ayiti a li anpil. Donk ou menm ou kapab mete an kòmantè ki peryòd nan zòn bò lakay ou ke moun tire anlè. Ok, kounye a nou fin wè moman ke moun yo selebre. Donk, ok, mentnan n ap prezante w sijè sa avèk 2 spesyalis Ozetazini ki se le Jeneral Arthur e answit yon fòmatè ki rele Gregory D. Lee. Gregory D. Lee, nou pral sitou itilize li menm pou n pale avè w, ki se fòmatè tout ajan de polis Ozetazini, answit li se ajan espesyal nan DEA. Li gen yon bagay trè senp ke l di. Li di ke tout sa ke w tire anlè, obligatwaman li dwe retounen atè. Tout sa w tire anlè, obligatwaman li dwe retounen atè. Se yon obligasyon. Answit, Jeneral Archer, li menm, li t ap fè de tès dan plizyè baz de lame amerikèn pou yo wè èske yo kapab detèmine ki kote yon bal ke w tire anlè a pral tonbe. Donk, Jeneral Archer, souvan, depi y ap fè tout konferans, se toujou li menm yo site nan ka de konferans. Ok. Mentnan, kesyon ke n genyen, se ke si tout sa ke w tire anlè dwe tounen atè, Pwoblèm lan nou konnen ke ou voye l anlè, li dwe tounen atè. Donk kounye a, le problème c'est que ki kote li pral tonbe? Donk sa se kesyon sa. Ki kote ke sa w tire anlè a pral tonbe? Tout polisye an Ayiti konnen sa paske yo aprann yo sa nan fòmasyon. Depi w tire anlè, li gon kote ke li pral tonbe. Donk pwoblèm nan, jan nou di a, se ki kote ke li pral tonbe. Sa ki fè ke n ap, se pou sa k fè ke jodi a nou vini pou nou prezante w sijè sa, pou nou kapab konseye w, pou nou kapab konseye w, se ke lè w tande yon bwi de yon bal ki pati. Donk, kouraman gen de moun, lè yo tande bwi katouch, olye ke yo antre lakay yo, yo kouri sòti pou y al gade sa k genyen. Yo kouri sòti pou y ale vè bwi a. Donk, prezantasyon ke nou ap fè pou jodi a, se ke n ap fè w konnen ke lè w tande yon bwi katouch, lè w tande bal ap tire, pa soti. Pa soti. Petèt si w kapab gade nan fenèt ou, pa soti. Ou ankò, si ke w deja nan lye a, si w deja sou lè lye, meyè atitid pou genyen, se chache yon kote pou abrite w. Meyè atitid ke w dwe genyen, se chache yon kote pou abrite w. Si w ka abrite w anndan yon kay ki gen dal, sou dal beton, li mye. Ou ankò, si w kapab abrite w sou yon bagay ki trè di, ou kapab antre anba l, li mye. Poukisa? Se ke plizyè eksperyans moutre mesye sa yo, Gregory Lee e le général Hatcher, yo moutre yo ke bal yo, donk, selon lè statistik, yo pral jwenn ke dè tès ke yo reyalize, yo pral jwenn ke bal yo, lè w tire bal la, yon bal ke w tire anlè, li monte a yon vitès de antre 300 pye a 700 pye. Lè w tire anlè, li monte a yon vitès de 300 pye, de 300 pye a 700 pye. Mentnan, li atenn nivo maksimòm, sa vle di li monte pi wo ke posib, ke l kapab rive, e lè l fin rive, li redesann. E lè l ap redesann, kounye a, li desann a yon vitès de 200 pye. Mentnan, nouvèl ke n pote pou ou, se ke lè bal la ap retounen desann a yon vitès de 200 pye, selon tès ke mesye sa yo fè sou dè sòlda, yo rann yo kont ke yon katouch ke w tire a de, kòmsi yon katouch ki vini a yon vitès de 200 pye pa segond, li kapab pèse le kò imen. Yon katouch ke w tire e ki vini a yon vitès de 200 pye pa segond, li kapab pèse, penetre kò imen an. Donk, mentnan, sa vle di ke yon bal ke w tire ki monte a de 300 a 700 pye de hauteur, de 300 a 700 pye pa segond de hauteur ki monte. Mentnan, li atenn nivo maksimòm li, e lè li bal sa l ap redesann, li redesann a yon vitès de 200 pye. E se pou sa fè mwen reprann li pou ke nou kapab tande trè klè, mesye. Nou menm ki gen zam an Ayiti, e nou menm tou ki tande bwi katouch, lè yon katouch ap redesann, li redesann a yon vitès de 200 pye, 200 pye pa segond, men 200 pye pa segond lan vle di kisa? Se ke pwoblèm ki gen avèk 200 pye a, se ke li ka pèse le kò imen. Li kapab pèse yon materyèl. Mentnan, konsèy ke mesye sa yo bay a tout moun, yo di w, yo sijere w, lè w tande yon bal, pa pote tèt ou ale, men plito al kache. Donk, nou vrèman sipliye nou menm, si ke ou nan yon milye kote gen yon manifestasyon, si ou nan yon zòn ki gen manifestasyon, ou tande bal ap tire, oubyen ou wè moun k ap tire bal la, bal la p ap retounen dwat dirèk sou moun nan, men si w pi pre moun nan, ou gen chans pou pa pran l. Men si w a kèlke mèt de moun nan, kèlke pa de moun nan, ou pa konnen nan ki ang ke l te mete men l, bal sa li gen tandans pou l redesann e ou kapab viktim. Mentnan, n ap mande silteplè, ou menm ki ap tande odyo sa, ou menm ki ap gade videyo sa, pataje l avèk le maximum de moun. Paske le plis ke w pataje l sou tout rezo sosyo yo, donk plis moun ap touche pa mesaj sa e sitou peryòd difisil ke peyi nou ap konnen, n ap sove plis de vi. Donk silteplè, apre sa, klike sou abone, pataje, lese de kòmantè avèk nou pou nou, sa ap vrèman, vrèman enpòtan. Mentnan, pa bò lakay pa nou, yo rele bagay sa yo, gon ti non ke yo bay bal sa, yo rele l bal mawon. Yo rele yo bal mawon, sa vle di ke bal la se yon bal ki mawon, ou pa konn kote l soti. Sa se bèl ti non ke yo ba li, bal mawon oubyen bal pèdi. Mentnan, nan peyi ki pale anglè oubyen franse, yo ba l tout non l, tout non konplè l. Tout non bal sa a, yo rele l swa yon bal tonbant, yo di yon bal tonbant, ou ankò dezyèm non ke yo ba li, yo di ke sa, pou vèsyon anglè a, an anglè yo di yo se yon bal tonbant, falling bullet, e dezyèm, pou moun ki pale fransè, yo di ke se un balle perdue et tombante. Se yon bal pèdi e tonbant. Donk, li vrèman enpòtan, mesye dam, pou nou konnen enfòmasyon sa yo. Donk, lame amerikèn yo mennen de tès, kote yo mennen de tès pou yo evalye e ki danje ke yon bal kapab reprezante, yon bal ki ap retounen desann a 200 pye pa segonn, ki danje ke l kapab. Sèt, yo konnen ke lè yo fin fè de tès, yo reyalize ke li kapab pèse le kò imen, men yo fè de tès, yo pral reyalize ke li pral depann de ki kote ke katouch sa li frape w. Donk, si katouch sa, move chans pou ou, li frape w yon kote ki danjre, prenons pa egzanp nan tèt, sitou anpil pati nan tèt ou trè danjre, si l frape w nan tèt, ou ankò si se nan kè, donk li kapab reprezante yon danje pou lavi w. Donk, li sa vle di ke li kapab tiye w. Donk, si nou pran yon egzanp, n ap pran yon egzanp yon bagay ki te pase an Ayiti, e men m pa sonje dat la egzakteman, men yo te bay li nan jounal, li te nan tout jounal, jounal ekrit e jounal televize, kote ke se te nan zòn Pòtoprens, Kafou, mwen kwè, e bagay sa te pase kote ke nan yon peryòd ki te gon match, nan yon peryòd Koup di Mond, e ke pou nèg la, pou mesye yo te manifeste kontantman yo, yo te tire anlè, e lòske mesye yo te tire anlè, gen yon timoun ki te pran bal sa. Gen yon timoun ki te pran bal, e vwala, yo te fè de viktim. Donk, sa se ankò egzanp sa ke nou kapab ba ou sou ekran, w ap wè dòt egzanp ke nou t ap pwojte sou ekran. Donk, vwala poukwa, mes chers amis, seri a ap rive nan fen l, men n ap fè w konprann ke, o final, nou vle fè w konprann ke ou menm ki tire anlè, donk bal sa li gon kote li monte a yon vitès de 300 a 700 pye depandamman de kalib la. Donk si w pran yon zam ki se yon 38 oubyen yon 9 milimèt, 9 milimèt la prale pli wo. Si w pran yon lòt pi gwo zam, pi gwo kalib, li prale ankò pli wo. E lè l ap redesann, l ap redesann avèk plis fòs toujou. Donk vwala, se sa ke n te vle prezante w. Donk n ap ankouraje w, n ap ankouraje w silvouplè, silvouplè, lè nou yon kote nou wè moun ap selebre viktwa, y ap selebre viktwa, y ap selebre fèt, oubyen yo nan manifestasyon, y ap manifeste, depi w tande ke yo kòmanse tire, youn nan bagay ke m ap mande w, retire kò w. Depi w kòmanse tande ke yo kòmanse tire, retire kò w. Ou ankò, bò lakay ou tande ke gon manifestasyon, nèg a zam, nèg ap tire, ap pase, ebyen, retire kò w. Oubyen nèg k ap fete poutèt ekip yo genyen, y ap pase bò lakay ou, oubyen yo tande yo byen lwen y ap tire, retire kò w. Donk, lòt egzanp ke mwen pral ba w, se ke mwen menm mwen gen yon zanmi m pèsonèlman, e se sa ki pòte m a fè sijè sa. Se ke mwen gen yon zanmi m, e ke apre 12 janvye, jan nou konnen, anpil kay yo te konstwi avèk tòl trapèz. E zanmi m sa, pandan ke l t ap dòmi lakay li, e ke yo tande yon bwi, yo tande yon bwi ki fèt, men li te an plen, li te nan fon somèy, li pa rann li kont de kisa ke l ye. Men se le landemen maten, lòske yo leve pou yo pral travay, y ap prepare yo pou y al travay, e ke youn, ni li menm ni madanm ni ap di tèt yo, wi, te gon bal, yo te tande yon son ki te tire, yo te tande yon bwi ki te fèt. Epi yo kòmanse ap kesyone tèt yo, kesyone tèt yo, chache, chache, epi yo di ke wi, bwi a te ale nan douch la, nan twalèt la, paske nan chanm a kouche a, gon twalèt ki bat sou chanm nan, epi lè mari a ap chache, chache, li jwenn yon grenn douy, li jwenn yon grenn katouch, e ke lè li ap gade kote l soti, l ap gade twati kay la, e ke li pral wè ke gon twou ki fèt egzakteman akote kabann li an, nan pwent kabann li an. Donk sa vle di ke a kèlke milimèt prè, katouch sa te ka pèse, li tonbe sou kabann nan. E sa k dwòl la, se ke akote kabann nan, gon bèso. Donk, antre bèso a e kabann nan, katouch la tonbe nan mitan. Sa se jis le fruit du hasard. Men, ann jis imajine ke si l te ale nan youn ou lòt, ou swa kèlke milimèt pi prè bèso a, li te ka tiye yon bebe, ou ankò kèlke milimèt pi prè kabann nan, li te ka tiye mesye a. Donk, on papa. Donk, jis kesyon ke m ap poze w pou m fini. M ap fini avèk kesyon sa a. Ou menm ki konn abitye tire anlè, èske w gen yon ide de valè viktim ke w fè deja? Èske w jis gen yon ide de valè viktim ke w fè deja, swa ki mouri, swa ki blese? M panse ke se la ke m ap mete fen avèk seri sa. Si w te apresye l, ankò yon fwa, n ap mande w apresye l, lese de kòmantè, answit klike sou abone oubyen subscribe, epi lese nou de kòmantè, fè n konnen ke w te apresye l, men le pli enpòtan se pataje videyo sa o maksimòm de moun afen ke yo kapab okouran e yo kapab konnen sa e ke yo kapab gon lòt atitid pli avize e pli sekiritè. Mèsi e a la pwochèn.